Bon, alò mwen menm genlè gen, m gen yon lòt enfòmasyon ki di gen prè de yon trantèn moun ki ta mouri anndan an. Ayayay. Gen prè de yon trantèn moun ki ta mouri anndan an, men enfòmasyon an pa sòti paske gen yon moun. Mwen gen enfòmasyon sa tou. Gen prè de yon trantèn moun ki ta mouri, pami yo anpil sòlda ta mouri, men genyen 4 fi, 4 fi ki pa ta nan gang nan, men ki ta fè pati de, ki jis rete anndan an, ki ta mouri, men genyen prè de yon trantèn moun ki ta mouri anndan an. Li t ap trè difisil, madam, mesye, pou gen echanj de tir. Se pa t Chiko ki t ap tire anndan an. Se pa Chiko, antre lapolis avèk Vilaj de Dye, pou pa ta genyen, donk, anfèt, viktim kolateral. Paske gon moun yo te voye anndan an al pale ak Izo. Trè difisil. Al pale ak Izo sou kesyon cha lan. Men misye pa vle bay kantite a egzakteman, men genyen prè de yon trantèn moun ki ta mouri anndan an. Nan kan Izo a. Nan kan Izo. Nan kan Izo. Nan kan Izo. Men a fò n di tou, li ranfòse aprè bagay lan, paske baz lan vin ranfòse, gen menm moun nan baz 400 Mawozo ki rejwenn nèg yo. E, bon, bon, avèk ansyen prizonye ki evade prizon Kwadèboukè. Kwadèboukè. Gen anpil moun ki revin jwenn baz. Pèmèt mwen nan 2, 3 minit, m ap ba w yon repons de sa ke n di a la. Men daprè sa m te konnen, bò kot nèg yo, pa t gen viktim. Ok. M pral enfòme plis, m ap verifye e m ap di w. E n ap wè tou ke pa rapò de mesaj Izo te bay, e ti nèg yo voye bal sou yo, bal yo pa antre, nèg yo wè viktim yo, se echanj ke yo t ap fè avè yo. E nou konnen mesye sa yo, n ap wè lè y ap goumen, yo gen yon aspè mistik, yo trè itilize, n ap wè yo gen yon mouchwa wouj, yon mouchwa ble sou yo, pye atè, do tounen. Epi gon bagay ankò tou, nan lapolis la. Donk sa mistik. Sa se yon aspè mistik. Gon bagay tou nan batay vilaj la. Epi lòt bagay tou nou konnen nan dènye tan an la, m pral eklèsi tout moun. Lè nèg yo t ap goumen, nèg yo voye foto tout moun ke yo tiye. Men kòman, men kòman. Nèg yo pa t atann si pèp la t ap revòlte de sa k fèt la. Nan vandredi, nan samdi maten, nèg yo deside yo di yo achte sèkèy, yo deside yo achte sèkèy, yo pibliye l sou rezo sosyo, yo moutre yo di yo pral fè antèman. Jiska prezan m ap pale avè w la, si nèg yo vle pwouve nasyon an, mesye 5 polisye sa yo, yo pa t met dife sou yo, boule yo, moutre kote yo mete yo nan sèkèy la. Jozye, m garanti sa e pawòl geto. Se youn nan koutim geto a genyen, gang genyen, yo kwè nan satanik, depi yo tiye yon moun, pou yo pa retrase yo, fòk yo boule moun nan oubyen yo rache l. Se dènye tan n ap swiv, anpil fwa nou wè gang yo, depi yo tiye yon moun, si yo pa boule l, yo rache l. Yo rache l. Se metòd sa mesye yo aplike. Se yon fason, ou menm si w paran moun ki mouri a, pou w pa al fè fetich avèk mò a, pou w pa tounen l dèyè do yo. Ayayay. Paske li menm, Izo di l klèman, Izo di l klèman, li menm si l gon sòlda l ki mouri, li ka voye l dèyè moun nan. Rache moun nan, se pa yon bagay konsa konsa. Se pa yon bagay konsa. Li mistik. Se yon bagay mistik ke l ye. E yo di ke lè yo tiye moun nan, si yo remèt kò a, paran moun sa a ka al fè seremoni vodou, li voye mò a dèyè w. Men si yo rache l la, yo p ap jwenn li menm. Yo p ap jwenn, sa vle di rache kò sa la, la ou pa ka jwenn Yo p ap jwenn tras li menm. Tras moun menm. Paske se dènye tan, gen de bagay nou wè k ap parèt nan geto a. Anpil moun nan geto a konn ap poze tèt yo. Gwo deklarasyon n ap fè la, mesye. Dèfwa. Gwo deklarasyon n ap fè la nan peyi a la, wi. Tout avè. Gwo deklarasyon, wi, mesye. Gon pakèt moun nan geto a k ap poze tèt yo kesyon sa a. Èske se dyab yo nou pa bay manje? Èske se dyab yo nou pa bay manje ki fè se nou menm ankò y ap manje a? Paske jan bagay yo vin ap fèt la, epi gon bagay tou nan lapolis la, e nou kwè n ap gade sa depi 2011 a 2021, lapolis la pa gen teknik ni sekrè deta pou Vilaj de Dye. Paske m ap reyitere yon bagay m te di la nan pawòl geto. M te di ke a chak batay ou yon gwoup gang fin fèt, fin fè nan yon zòn, li chanje estrateji. Men depi 2011 a 2021, lapolis la ap goumen avèk Vilaj de Dye ak yon sèl estrateji. Ah, ou klè. Depi 2011 a 2021, lapolis la ap goumen avèk Vilaj de Dye ak yon sèl estrateji. Kòrèk. E pandan chak batay nèg gang yo menm yo fè anfas lapolis te mèt avèk yon faz, te mete gang fas pou gang, te mete de gang, de gwoup gang ki fas a fas, chak gwoup gang sa yo, yo chanje estrateji. E gon bagay ankò, fòk nèg yo konn sa nan lapolis la. Bon, mwen menm m pa yon gad, m pa gen fòmasyon de sa. Men geto a, e anndan geto a m fèt, e anndan geto a m grandi, gen de bagay m aprann. Chak sòlda ki lando yon jeneral anndan geto a, li gen dwa lè l pral batay pou l mande jeneral la zam li plis alèz avè l la. Chak sòlda ki nan do jeneral la. La. Lè l pral batay, lè l pral batay, li gen dwa pou l mande jeneral la zam li pi alèz la. Pi alèz la, wi. Li pa mande pi gwo zam, sa k tire pi lwen, sa k tire pi fò a, non. Sa l pi alèz la. Sa l pi alèz la. Se sa avèk yon M4 li alèz, se M4 la pou yo ba li. Oubyen M60, oubyen Se a M60 M1. Yeah. Men èske nèg yo fè sa pou nèg yo nan lapolis la? Nèg la ou konn ba l zam nan, lapolis, nèg la, lapolis la konn gen yon M4 nan men l. Polisye a, li pa. Premye fwa l ap manipile l. Li ka konn nan men l depi lè l nan lapolis la. Men èske l gen lanmou pou zam ki nan men l lan? Gon bagay wi nan batay la. Èske l gen lanmou pou zam ki nan men l lan? Èske l gen lanmou pou zam ki nan men l lan? Paske gang nan li menm, zam ki nan men l lan, li gen lanmou pou li, li manipile l rapid. Tèlman l gen lanmou pou li, li vin manipile l rapid. Mesye, kòman yon nèg ka fè gen lanmou pou yon zam? Gen nèg anndan geto a, ba l zam, pa ba l manje. Louko, èske ou ka wè anndan geto a? Kòman nèg ka fè gen lanmou pou yon zam, mon frè? Lanmou pou yon zam. Lanmou pou yon zam. Gon bagay m pral fè w, m pral wè. Gen nèg anndan geto a, li tèlman gen lanmou pou zam nan, li sansib pou zam nan pase madanm li. Li sansib pou zam nan pase madanm li. Ou konn sa l met nan tèt li? Avèk zam sa a, l ka viv pi byen. Imajine, Louko. A zam nan tou, li ka gen plizyè madanm. Wi, bon, bon. Nèg ap viv nan yon kay ki fèt an tòl. Yon kay tòl, ou fè estimasyon ki ka fèt a 1500, 2000 goud, 3000 goud. Men l gon zam ki vann 4000, 7000 dola ameriken nan men l. E kòb sa, kay sa, zam sa li menm, ka fè l gen dè milya de dola, sitou an Ayiti. Gen nèg k ap viv anndan geto a, k ap fè prizon geto. Nan deplasman an, li gentan demoralize paske l pa gon konfyans nan enstitisyon an. Paske lè nèg la li menm li pral batay depi sou premye bal li tande gang nan fè a, gang nan gentan demantibile l paske kisa l vin ap fè, a kisa l vin ap panse? Li vin ap panse kèt, pitit fi m nan, pitit gason m nan. Li vin ap panse kèt, manman cheri m nan ap tou mouri dèyè m. L ap panse sa. L ap panse a tout bagay. S on sèl fòs li genyen pou l batay, se vle mouri l p ap dakò l mouri. Yeah, trè byen. Li p ap dakò l mouri. Men l ap panse l. Wi, men l ap panse. Se dakò l p ap dakò l mouri ki fè l ap gen fòs pou l batay. Men, moral li pa up nan batay la, paske l ap panse a yon ta de bagay. Rezon an, paske sa rive souvan, sa toujou fèt. Nèg a mouri nan lapolis, apre yon mwa yo koupe chèk li. Apre 2 mwa yo koupe chèk li. Madanm ni a pitit li nan mizè. E w ap jwenn gen nèg wo grade nan wo eta majò a, pou l fè madanm ni jwenn dezyèm chèk la, twazyèm chèk la, l ap mande l fanm. Tout nèg ki nan lapolis aprann sa. E sa fè nèg. Donk depi madanm polisye a mouri, donk tout rès nèg yo ap mande l fanm. Wè, lè l al nan wo eta majò polis la, pou yo ta kontinye bay fanmi moun sa yo chèk la, pou yo ta kontinye pran swen yo, pran ka yo. Ou konprann? Peye lekòl pou manman an, manman, pou madanm nèg sa ta jwenn yon ti mwayen pou l kontinye voye ti pitit li lekòl, oubyen si l pa t gen kay pou l kontinye kòmsi peye kay li, pou l siviv. Men l vin p ap jwenn sa, paske tout nèg nan lapolis la konn sa, konnen depi yo mouri, pitit yo a madanm yo se mizè yo pral pase. Pou pitit yo a madanm yo jwenn yon chèk 2 ou 3 fwa nan lapolis la, gen nèg nan wo eta majò a k ap mande yo fanm poutèt sa. Sa vle di nèg la pa gon konfyans. Enstitisyon pa mete polis la an konfyans. Pandan nèg la, si w wè nèg la nan lapolis se paske li te devwe, li te pou l sèvi peyi l. Men jodi a si l pa an konfyans, kisa nou di l? Nou pa, kisa nou di l? E jodi a la, nèg yo rekrache sou kadav yo, n ap gade wè jan nèg yo rekrache sou kadav polisye yo ankò. Nèg Vilaj de Dye fin tiye polisye yo, yo krache sou kadav yo, yo pipi sou kadav yo, gad sa gouvènman an fè. Sa di cha a gen enpòtans ke kadav nèg yo k atè a. E pandansetan gen nèg k atè a, se inivèsite l kite. Gen nèg k atè a, se lekòl li l kite. Gen nèg k atè a, se a tout san l, tout fwa l. Li devwe pou l vin sèvi peyi l. Jodi a nèg yo, m mèt di w nèg yo ekri, nèg yo pa ekri libète ak san nèg yo. Nèg yo ekri, e kòmsi m ta di w nèg yo ekri kòve ak san nèg yo. Nèg yo pran san polisye yo ekri kòve ak san polisye yo. Yo pa ekri libète ak san nèg yo. Yo pa ekri libète ak san polisye yo la. Yo ekri kòve. Yo ekri kòve Kòve avèk san nèg yo. Ak san polisye yo. Kòrèk, kòrèk, kòrèk. Epi, Louko, n ap di yon bagay tou. Fòk nou menm anndan geto a tou, nou fè vwa nou pase. E nou ta renmen ke Dòsena, e nou pran atansyon ke n tande Dòsena, nou konnen k ap fè yon gwo travay. Men nan travay li a gen twòp rezèv ke l fè. Kantite moun Dòsena konnen k ap fè komès zam ann Ayiti la. Ke l mete l sou tab la. Ke l mete l sou tab la. Ke l mete l sou tab la, mon frè. E si w pa ka vle mete l sou tab la, ou nan konpwomi avèk moun sa yo. Ke l mete l sou tab la. Paske nou konnen gen anviwon nenpòt 11 fanmi, se sa yo fè ann Ayiti la. Se pran zam aletranje vin vann Ayiti. Men ou konn sa k fistre nou andan geto a? Moun ki pran tout lwil Ayiti yo, pran tout grès yo, ki pa kite menm Afriba peyi a, se yo menm k ap di free Ayiti. Se yo menm ki kankannen nou. Se yo griye nou anndan geto a. Eben, mesye, fon ti tann, n ap retounen nan lari avèk Wisly, e sitiyasyon genlè evolye. Nou rive nan bout la la. Ok. Ou wè sa k pase jodi a la, a e kòmansman an. Ou wè dechoukaj ki fèt jodi a la, madanm, mesye, sou Universal Motors la, se le commencement de la fin. N a sonje ke Louko Désir, Maten Deba, ou te pale. Mesye, anben, n ap fini? Bon, nou oblije fini, paske si n ta pran pale, n p ap janm fini. E kanmenm, e n ap met fen ke pawòl geto se sa l ye. Jodi a nou pale a moun yo pou yo ka konprann ke kòman geto a resanti de sa k rive a. E n ap salye ke anpil zanmi nou de dyaspora ki fè nou siy, ki di ke jodi a la, Maten Deba move e pawòl geto ke rive sou dyaspora yo. E n ap salye Jean Jude, zanmi pa m, e bèl flannè, e n ap salye Pipo Klass ki renmen emisyon Pawòl Geto anpil, ke l voye respè pou nou, Laskè, epi ke Dieu Chudley tou, moun sa yo tande nou anpil. E Pawòl Geto. Dieu Chudley! Yeah. E, men. Afè pa vre. Bon bagay pou nou di la, anvan nou pral fini, antanke Pawòl Geto, fòk nou di sa. Nou deja kondane sa nèg Vilaj yo fè a sou polisye yo, paske se piti sòrèt pa se piti sòrèt, nou tout se geto a nou ye, paske e nèg geto a fè lapolis la. Yo te ka mouri tou. Men gon pakèt bagay tou, nou wè m wè yon pakèt moun k ap fè kòmantè, k ap pale, k ap di anndan Vilaj la pa gen inosan. Nou menm nan Pawòl Geto, nou pran responsablite n, nou mande nou padon. Paske nan Vilaj la gon pakèt inosan. Vilaj gon pakèt inosan. Gen yon pakèt moun pezib anndan Vilaj. M pa di tout moun non. Gon pakèt moun pezib anndan Vilaj. Jodi a, ou jwenn ki gen presyon sou yo ki pa ka sòti anndan Vilaj la. Si pa gen dlo anndan Vilaj la, yo pa ka sòti menm sou Bisantnè a pou al pran bokit dlo paske y ap gen kesyon pou y al reponn. Wi, lapolis. Non, pou y al reponn nèg yo k anndan. Chèf la, chèf la. Chèf la. Paske nèg yo pa vle zòn nan rete vid. Moun gen pinga, piga w sòti anndan zòn nan. Paske nèg yo p ap ret nan zòn nan pou kont yo pou y ap batay pou kont yo. Gen moun ki ta anvi sòti. M konnen sa touche yon pakèt moun, yon pakèt moun ka di tout bagay. Men gen moun ki pezib anndan, gen bon moun, gen moun serye. Gen yon Laskè anndan, gen yon Bwawon, gen yon Louko Dezi, gen yon Jozye Lexidon anndan. E menm jan an, pou m ka di fanm, gen yon Samantha anndan, gen yon pakèt lòt moun serye anndan. Nou pa bezwen fin kondane tout moun yo, menm lè gen yon pakèt moun vre ki se ipokrit, ki se anti pèp, ki se anti peyi a, ki ap goumen kont peyi a tou. Se sa m ap di. Ou mèt fin pale, Bwawon. E.